Yo, kòman ak ti fanm ou an menn? Koze konsa ak manzè nèg. Men w konnen tòg m ye monchè, m pa nan bay bloke ak fanm anpil tan non nèg. Ou pa nan bloke ak fanm anpil tan? Non monchè. Sa vle di ou pa twò tcheke pou manzè menm? M pa twò tcheke pou manzè ankò menm menm non. Yo, fò w pa fè bagay yo konsa non nèg. Lè w wè yon ti fanm nan lè a bagay yo di nèg fò w chache. Depi moun nan renmen w menn fò w toujou bloke avè l menn. E vre bòs. Ya. E poutan, ban m ba w tande yon mizik ki fenk lage la. M tèlman renmen Woody nan mizik sa frè. Ay se Woody la? M pa kyè bòs. Oh. Se sa menm. Ou di m fè w bagay ki sal. Ou di w pa wè fanmi w avè mwen. Si w vle kite m. Bonswa. Bonswa. Didi kote w vini la? Poukisa w vin kote m nan? Pou n pale apwopo de relasyon nou. Apwopo de relasyon. Oh Didi, ou pa renmen m ankò? Konn tòg konn damou nèg. Hein? E ou sa oblije ap adrese fi a konsa? Moun nan pale avè w trè saj konsa oblije konsa menm. Sa non nèg. An Didi, kounye a apre tout sakrifis m fè pou ou se sa w chwazi fè? Sakrifis sa w ap pale a? An, se konsa w pran bagay yo, enben apati de jodi a relasyon nou an pran fen. M pa kyè non. Sa w gen la Didi? M di w m pa kyè w ap di sa. Li fou, li ranje w weze l. Yo sa k pase w la menm? M pa kyè bòs. Ou pa kyè. Bon w ap kriye w ap di w pa kyè. Di misye m pa kyè. Chak m grangou m sonje bò w wi nèg. Fò w grangou chèche. Respekte fanm. M pa kyè non nèg. Ou pa kyè. Menm si manzè kite m pa kyè non nèg. Gad lè misye ap kriye epi l ap di l pa kyè. M di w m pa kyè nèg. Se nan istwa.